Bon, m pale w. M debake Chalou sou Jovenel, m al pran yon nèg. Gen antèn nan machin nan. Yo di misye anndan kay la. M debake anndan kay la, kraze, rantre, nou jwenn yon pèsonaj prèske 70 a 80 ane. M antre, m tcheke gade, jwenn misye, misye di l entèl te la, l deplase, l fèk soti, bagay pa lave l, pa lave l. Tcheke tout kay la nèt. Lè m soti, nou moute machin nan, nou di antèn nan, monchè, n antre anndan, nou pa jwenn pèsonn non, men nou pa jwenn misye non menm. Yon ti granmoun nou jwenn ki se papa misye. Li di non, anndan kay la pa gen ti granmoun. Lè n tounen ankò, nou pa wè ni Dodin ni ti granmoun non. Nou pa wè yo? Ah, monchè, nou pa wè bagay konsa. Sa vle di misye ale? Ah, misye ale. Misye ale. E sa k fè, dezòmè, lè n rive yon kote, tout nèg metrize. Yo mete sou baton, m ap metrize w. M ap metrize w, m ap rantre nan baz avè w. Ya. Demen maten la, m debake, pa egzanp, m ta debake la, m ta di m nan bon 100 jou nan yon kay, m jwenn yon kòk poul, m jwenn yon kòk poul, m ap kite l atè. Kèlkeswa sa w jwenn, depi se yon nanm li ye. Ah, m pa bezwen konnen, m ap kite l atè. M jwenn yon chèz, m ap kraze l. Paske nèg yo gen ti pwosede. Ah, monchè, nèg yo gen metòd nan men yo. Men ou menm tou, ou pa gen de bal monte pou de nèg ki pa ka mouri. Non, m pa oblije gen bal monte, m se yon komisè gouvènman, m se chèf de l'action poursuite, e. Non, paske gen nèg ou ka tire sou li, ou. Non, sa rive chak jou. Nou pran yon nèg nan lake a, misye, prèske 5 a 6 nèg ap met bal sou nèg la, anverite, misye ale. Misye ale? Misye ale, anverite. Devan Bondye, misye ale. Oh. Ah, misye ale. Wi, misye ale. Men, èske kounye a la, ajan k avè w yo, ou ba yo kouto, manchèt pito? Non, men kounye a la, fò w te konnen. Fò w te konnen lè a te prale. Pou te fè sa. Paske nou menm, nou gen tout materyèl. Men fò w te konnen. Misye ale. Ah, misye.